Isiba, bonheur suprême. Avec Dieu, je ne crains rien. Il fait tout puisque je l'aime. Concourir à mon seul bien. Je puis croire, je puis croire à sa promesse. Son amour ne change pas. Jusqu'à ma blanche vieillesse, il dirigera mes pas. Jésus dit, Jésus dit, qui cherche trouve, qui demande recevoir. Bondye beni nou, Bondye beni nou. Jezi di ou menm k ap chèche l, w ap jwenn li. Ou menm ki bezwen l, w ap jwenn li e w ap resevwa l. Bondye beni nou tout moun. Jodi a la m pase pou m ban nou yon ti konsèy de pandan ke w ap tann retou Jezi Kris, pandan ke w ap tann Jezi Kris retounen, ou menm k ap lapriyè, ou menm ki poko konvèti nan sa w ap antreprann, m pa konnen kisa l ye. Ou menm ki gen yon objektif, pandan w ap tann Jezi, pa chita san w pa fè anyen. Ou menm ki ka fè biznis, fè biznis. Ou menm ki ka al aprann yon bagay, al aprann yon bagay. Ou menm, sa w ka fè a, se degaje w, mete konesans ou deyò pou sòti. Paske se pa tout moun. Yon moun ka ba w yon bagay, men li p ap la tout tan pou l ap ba ou, pou l ap ba ou, pou l ap ba ou. Pito moun nan montre w jan ke pou fè yon bagay, ou menm tou pou kapab avanse. Èske nou tande? Ou menm ki ap soufri, ki ta renmen fè yon bagay, ki gon kòb nan men ki di, oh, m pa ka kòmanse, m sipoze kòmanse gran. Nou tout nou sipoze kòmanse piti pou ke nou kapab devni gran. Nou p ap janm ka kòmanse gran vrèman. Kòmansman toujou difisil. Nan kòmansman w ap jwenn dekourajman. Nan kòmansman w ap jwenn moun k ap di w p ap rive. Nan kòmansman, anpil pawòl pou kòmanse. Men, w ap kòmanse, kòmanse. Si w ap kòmanse, kòmanse. Si w ap priye, priye pou kapab kòmanse fè yon bagay. Paske Jezi Kris ban nou konesans, li ban nou yon pakèt bann bagay pou ke nou kapab avanse. Men nou menm, nou sipoze pran yo pou nou mete yo an aplikasyon. M pa konnen kisa w pral fè, m pa konnen kisa ke ou pral itilize. Se menm jan gen YouTube, gen Facebook, gen TikTok, konnen kijan w ap itilize yo, paske se platfòm ki bay moun lajan. Se ou k konnen kijan w pral itilize yo pou kapab fè lajan. M pa di w al mete tèt ou nan sa k pa sa, m pa di w al kale kò w, m pa di w al fè lòt bagay ki p ap parèt nòmal nan sosyete a. Se pou fè yon bagay ki byen, ki nòmal e ki sòti trè, trè, trè byen pou kanpe ansanm avèk fyète pou di wi sa a se mwen k fè l. Sa a se kouraj mwen, sa se travay mwen, sa se mwen k te kanpe pou m te fè l. Èske n tande? Pa bliye ke ou sipoze, se ou pou mete konesans nan tèt ou. Se ou ki pou ap travay lespri ou. Gen moun, se dlo y ap vann. Gen moun se sèl la y ap vann. Gen moun se bannann. Gen moun se fritay y ap fè. Men yo kòmanse kanmenm. Men jounen an p ap pa pase. Yon moun ki ap fè biznis, jounen an p ap pa pase san ke l pa fè yon dola, san ke l pa vann yon bagay. L ap vann depi se biznis, l ap vann. Menm ke w pa vann depi nan maten, aprè midi kanmenm w ap vann. Ou mèt pral rantre lakay ou, w ap vann kanmenm paske biznis, depi se biznis w ap fè, w ap toujou vann. Konnen kisa w ap fè. Si w ap envesti nan tèt ou, w ap envesti nan biznis. Si se rad la ou ka achte pou vann, achte rad la. Ou ka kòmanse pa 3, ou ka kòmanse pa 4. Si se dra ou ka vann, vann li. Nenpòt sa ke ou ka fè, se chèche yon bagay pou ou fè. Pa rete san fè anyen ditou. Ou aprann, se vre gen bagay ke ou aprann, ou wè ou pa janm travay sou yo, sa ka pa, pa kite sa deranje ou, pa kite sa fè ou pa avanse pou sa. E m ap tann tout moun nan videyo a ki ta renmen yon konsèy oubyen ki ta renmen kòmanse yon biznis oubyen nenpòt sa l ta renmen kòmanse a, make l nan videyo a epi mwen menm m ap vini ansanm avèk. Kòman ou ka kòmanse e ki ide ou kapab genyen. Trè byento, m pral montre nou kisa ke mwen menm mwen kòmanse fè. Dakò? Trè byento, m pral montre nou kisa ke mwen menm mwen kòmanse fè. Se kòmanse. M pap vin la pou m di nou kòmanse epi mwen menm pou m pa fè. M pap vin aprann nou, m pap vin di nou, m pap vin montre nou chemen an jan pou nou fè, epi mwen menm pou m rete, pou m pa fè. M pa nan chaje machin, apre sa pou m ret atè. M ap chaje machin nan, m ap monte ladan l, mwen prale a la destinasyon. Dakò mes amours, pa bliye ke m renmen nou anpil, pa bliye ke Jezi Kris renmen nou anpil, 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 anpil mes amours. Fè biznis, aprann, envesti nan tèt nou, chèche yon bagay pou nou fè. Ou menm ki ka travay, al travay. Sa w ka fè a, fè l. Si se elvaj ou ka fè, fè l. Si se, m pa konnen, si se jaden ou ka fè, fè l. Ou ka fè biznis, ou ka fè kay, ou ka fè tout sa w ka fè, ou ka fè maketin, ou ka aprann moun pale yon lòt lang, ou kapab fè l tou. Dakò? Bye mes amours, pa bliye ke m ap retounen pou yon lòt videyo.